Hi guys! Bonjou, bonswa, byenvini chanèl Money Fasil la. Jodi a m fè videyo sa pou moutre w kòman pou enstale WhatsApp JB sou telefòn ou byen fasil. Si se premye fwa w tonbe sou chanèl la, pa bliye pou abòne, kòmante epi kite yon like. Fè nou konnen ki videyo ou ta renmen pou nou fè pou ou pou pwochen videyo a pou nou ka fè l pou ou. Ann ale pou n al kòmanse videyo. Ou prale sou Google nan telefòn ou, w ap tape WhatsApp JB download epi w ap jwenn li, w ap chwazi youn nan sa yo epi pou ouvri l. Lè w klike sou li, apre sa, l ap voye w, w ap antre nan paj la, apre sa w ap desann anba, w ap wè kote ki make download la. W ap klike ladan li epi pou download. Lè w rive la, ou prale nan ti sin telechaje a la, w ap klike sou li. Apre sa, w ap telechaje li sou telefòn ou byen fasil. M klike sou li. Apre sa la, m ap klike sou download anba. M klike sou download. Apre sa, l ap telechaje. N ap tann li fin telechaje. Apre sa, pou nou tounen, pou videyo a pa tèlman twò long. Aplikasyon ap telechaje. Li fin telechaje kounye a, m prale ouvri li. Pandan ke l ap ouvri a, kounye a, w ap klike sou setting la, l ap voye w pou bay WhatsApp aksè a telefòn ou pou ka telechaje l, w ap bay Google aksè pou ka telechaje aplikasyon sou li. Lè w fin telechaje, lè w fin bay li la, kounye a, m prale nan fichye telefòn nan pou m al chèche aplikasyon an. La, li apèn parèt la, m ap klike sou li. Apre sa, pou m ka enstale l. L ap enstale anba la, yo di m l ap enstale, m ap tann li. Lè m fini, m ap klike sou enstale pou m ka enstale aplikasyon an. M ap klike sou open, li fin enstale. Apre sa, m ap ba l aksè, tout sa l mande, m ap ba l aksè avè l. Epi m ap al antre nimewo telefòn nan byen fasil, m fè l ale rapid paske m pa vle videyo a twò long. Lè m fin antre, li voye kòd la ban mwen, m ap antre kòd la. Apre sa, pou m ale sou WhatsApp la. M fin antre kòd la e m voye l ale. Apre sa, l ap mache, m ap tann li. Epi m ap klike sou kontinye. Epi pou m voye l ale ankò toujou. Tout sa yo di m ap ba l aksè. E byen fasil, WhatsApp la prale enstale byen fasil. Li gen anpil opsyon lè se li ou enstale. M klike sou, apre sa ou gentan wè anndan WhatsApp la pral ouvri la, apre m fin klike sou OK. W ap wè se yon kontak m te gen ki t ap. Lè ke ou fin telechaje, w ap klike sou ti plis la, w ap klike sou ti sin paramèt la tou. E w ap klike sou cancel la, epi ou prale nan JB theme. Apre sa, ou prale nan JB download theme. Epi w ap jwenn yon theme pou download li pou ka fè WhatsApp ou a bèl. Li gen yon pakèt opsyon, e sa k fè lòt WhatsApp ki sou App Store ou pa jwenn li, se sa k sou Google la w ap jwenn. W ap klike sou download la, w ap chwazi youn nan theme sa yo ki fè w byen. M chwazi youn ladan l, apre sa ou prale, w al gade kijan nou vre. Men WhatsApp la gentan byen bèl jan ke w ap gade a la. Lòt WhatsApp la, ou p ap ka jwenn li konsa, e se sa k fè, se WhatsApp sa m telechaje. Si w te renmen videyo a, pa bliye pou abòne ak chanèl la pou ka ankouraje nou pote lòt videyo pou ou. WhatsApp la gentan enstale jan ke w ap gade a la. Ou menm ou ka chwazi, si w chwazi yon theme li pa bon, ou ka rechwazi yon lòt ankò. Mwen te kontan pote ti videyo sa pou nou. Mwen kanpe la, n ap kwaze nan yon lòt videyo.